Yon nèg ki mawozo, yon nèg ki gwo gonm, yon nèg ki gwo soulye, koze gwo pwoblèm, sitou nan lè li rankontre avèk yon fanm. Kòman yo abòde yon fanm, kòman ou rive sou yon fanm, kòman ou fè premye pa yo pou fanm nan li menm li ka aksepte tande w. Nan videyo sa a, ou pral jwenn tout trik yon bon jènjan kapab itilize. E tou, ki trik fanm yo yo menm yo itilize, kòman yo konpòte yo lè yo wè yon nèg ki nan sans yo, sa yo ta di rive sou mwen an. Bonjou lemond, bonswa entènèt, kouman nou ye? Nou di w byenvini yon lòt fwa ankò sou Dappiyanp TV, tankou w konnen l deja. Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. N ap pale w jodi a de nèg ki gen gwo soulye, nèg ki gwo gonm, enben, nan peyi m, yo di nèg sa yo se nèg fèy. Men ki sa k fè yo itilize mo sa yo pou dekri yon nèg ki pa twò jènjan? Yon nèg ki pa jènjan, kòman yon fanm wè l? Kòman ou kapab dekouvri sa? E ou menm, yon gason, kòman ou kapab wè si ou pa jènjan? Paske youn nan gwo pwoblèm ki genyen, se paske nèg la dèfwa li konn pa dekouvri si l pa jènjan. Enben, anvan nou ba w detay e montre w kòman jènjan fonksyone, gen de bagay ou dwe konnen ki mache avèk fòmil sa nou pral ba ou la yo. Youn nan bagay ki ka fè yon fanm kòmanse apresye w, premye bagay la, se jan ou abiye. Toujou mete sa nan tèt ou. Pou yon moun ba w pòt dantre, enben, se jan li wè w, jan w konpòte w, sitou si w nan fèt. Paske fanm pa renmen gason ki twò ekstravagan. Fanm pa renmen gason ki tchilitchitchi, ki pasipala, k ap fè pou wè, k ap fè, enben, djòlè. Fanm pa twò renmen sa. Oubyen, si n ta di fanm, ou konn de kisa n ap pale. M pa konn pou timoun 2000 yo, si se nèg ki gen pantalon sou tèt bounda sèlman yo renmen, men fanm ki gen fanm nan dengonn yo, se fanm ki renmen nèg ki konn abiye. Lè n ap di konn abiye, nou pa di fòk ou abiye chè. Men sa ou met sou ou yo, se de bagay ki ale avèk kò w, se bagay ki ale avèk ou menm an jeneral. Fanm renmen sa. Epi, yon lòt bagay, yon gason pa dwe janm bliye. Pito w grangou, ou razè, men bagay sa a, ou pa janm pa genyen l. Se santi bon. Santi bon se youn nan bagay, si n ta ka di l konsa, ki ouvè oubyen youn nan pi bon kle ki ouvè pòt kè fanm. Sitou lè w al nan yon pwogram ki gen pou danse, pou vire, pou tounen, enben, fanm ki frape avèk ou yo, sant pafen w dwe distenge w de tout lòt moun ke l rankontre deja. Se sa k pral fè, enben, fanm sa a, li menm, enben, anndan kè l kòmanse gen yon ti plè k ap leve pou ou, gen yon ti maleng k ap pral grandi. Paske fanm nan, li bezwen sèlman, enben, 45 segond li menm pou l fè koneksyon avèk yon gason. E nenpòt nan sa k fè l plezi yo kapab fè, enben, koneksyon sa a, li menm, li fèt. Ou dwe konnen fòk ou santi bon. Lè m di santi bon, se pa, enben, pran dyal pase anba bra w, oubyen gen yon seri de nèg tou ki gen yon seri de sant malfini sou yo, epi y ap antre sou moun, moute sou moun, san yo pa mande w kisa w pot pou vann. Enben, fanm yo, yo menm, lè yo rankontre nèg sa yo, yo bay gwo pwoblèm, paske yo konsidere yo kòm nèg ki mawozo. Lè w fèk rankontre yon fanm, gen de bagay ou pa di l, gen de kesyon ou pa poze l. Pa egzanp, pou w abòde yon fanm, pou w mande l danse, fò w si e sèten fanm sa a li menm, li poukont li nan sware sa a. E lòt bagay ankò, fòk ou bat ou kreye yon sinèji ant ou menm avèk moun ki nan antouraj fanm sa a, si l gen moun ki akonpanye l, pa egzanp lòt fi oubyen lòt gason. Toujou mete, enben, bon langaj sou ou. Fanm renmen nèg ki gen langaj. Fanm pa renmen nèg lè l di non, enben, nèg la te gentan, enben, deja sou kouri. Fanm renmen nèg ki vini, ki pran sa l bezwen an san l pa mande l. Pa egzanp, kisa n vle di pran sa w bezwen an san w pa mande l? Fanm pa ta renmen, sitou on nèg vini, si w bezwen fè sèks avèk li, ou mande l sèks dirèkteman. Ou jis, enben, itilize bon mwayen, bon teknik, enben, fanm nan se wè l wè l ap fè sèks. Paske fanm, menm lè l konnen sa l pral fè a, men l pa renmen pou yon moun di l se sa li pral fè. Nòmalman, fanm se konsa yo ye, nou pa ka chanje yo. Men, se yon bèl bagay lè yon nèg, li menm, li jènjan, li konn kisa pou l di fanm. Paske sa yo se de bagay ki pral ede w pou tout lavi. Lòt bagay ankò ke w dwe konnen lè w ap, enben, premye abòde yon fanm, gen de mo ou pa dwe janm itilize yo. Mo tankou, ou gen sesi, ou gen sela, papa w se mesye entèl, manman w se madam entèl, w ap fè, w ap travay, w ap sesi, w ap selòt. Bon, enben, fanm yo menm, yo pa twò, enben, bezwen tande sa yo okòmansman, paske fanm nan konsidere se enpresyone, enben, ou bezwen enpresyone l. Enpresyònman ke w dwe kreye, enben, lè ou bezwen rive nan kè yon fanm, se demontre, enben, kapasite w genyen pou jere oubyen pou domine moman kote w ye a, pou domine moman w avèk fanm nan. Sa yo, yo enpòtan anpil e se trik tout gwo jènjan, enben, konnen. Konvèsasyon yo dwe baze sou bagay nou wè, sitou nan antouraj ou nan moman an. Pa egzanp, pa fè twòp, twòp kòmantè sou bote fanm nan, sou rad li mete, sou jan l makiye, sou jan l penyen. Sof ke kòmantè k ap itil ou nan moman an, se di, bon, rad la ou gen dwa di, bon, rad la rete w byen, ou bèl. Men pa fè twòp, twòp kòmantè, sa pral kapab, enben, jennen fanm nan, paske li pral santi li en pti pe swa twò elve oubyen twò bese. Fanm pa twò renmen sa. Kite l jan l ye a. E youn nan bagay ou pa dwe janm fè, se mande yon fanm renmen lè ou fèk rankontre l. Paske fanm nan toujou mete nan tèt li ki kote ou te konnen l deja. E kesyon sa yo, l ap difisil pou reponn li si yon fanm ta mande w li. Paske ou pa ka renmen yon moun yon sèl jou. Menm lè ou te santi nenpòt kantite renmen nan kè w pou yon moun, enben, premye jou a, fè atansyon, pa di l sa. Jis bat pou konvèsasyon an, enben, li mennen avèk yon echanj de nimewo, e pou pran nimewo yon fanm pi fasil, sitou lè ou nan fèt, enben, toujou fè ansòt ke nou pataje yon bagay ansanm nan fèt la k ap bezwen, enben, gen yon echanj de nimewo. Toujou itilize trik pou pa mande moun nan nimewo l dirèkteman. Oubyen fè ansòt ke ou fè yon bagay pou fanm sa a, enben se li menm ki pral bezwen, enben gen nimewo w. Pa egzanp, nan al depoze l lakay li, fè taksi pou li, si l pa sou machin pa li. E anpil lòt trik ankò ou kapab itilize, enben, pou pran nimewo moun sa a san li menm li pa santi ke se vle ou te vle pran nimewo l. Se trik, enben, bon jènjan itilize. Medam yo, lè yo wè on nèg yo bezwen rive sou li oubyen yo bezwen pou rive sou yo, yo toujou gen on seri de ti siy la a y ap ba ou. Yo toujou petèt fè ti pase, gen ti souri ki bay lè zye w fè kontak ak zye pa li. Se yon seri de trik, enben, medam yo yo menm, yo itilize sitou lè yo nan yon pwogram, premye fwa yo wè on nèg ki nan sans yo. Medam yo, yo menm, yo pa twò mawozo, si n ta ka di l konsa, paske fanm li menm, majorite nan yo pa al koze ak gason, enben se gason k rive sou yo. Fanm ki gen kapasite pou l di yon gason, enben li nan sans li, se yon fanm ki, enben, merite pou yo ba l lò ak dyaman, paske sa a li pase, enben, tout nivo jènjan ki egziste nan mond feminen an. Enben, pa bliye si w bezwen lòt trik pou konnen kòman pou rive sou yon fanm e kòman pou fè fanm sa a, enben, damou w pou tout lavi, kite l nan yon kòmantè epi nou menm n ap fè w konnen kisa ou kapab fè, enben, pou fanm sa a li menm li rete nan kè w oubyen ou rete nan kè l toutan. N ale, n ap tounen.